On y la. Lè kan te lakay mwen la fatige, m monte yon ti live. E mwen m ap trè mal pase nan Sendomeng, m ap mal viv. M ap viv an. Tèlman m ap mal viv nan Sendomeng, yon bagay grav. Menm manje m pa ka manje non. M pa gen kote m rete, la de. Ok. M rele nou pou m ba nou, men kijan m ap viv mwen menm, pandan ti tan m ap fè la a. Pandan ti tan m ap, swadizan di m ap fè nan mawon. Kòman nou ye la, anfòm? Swadizan di yon nèg ki nan mawon. Sa e chanm mwen. Sa e apatman m lwe pou m rete. Sa e chanm mwen, nou wè li? Chanm mwen. Pou m dòmi. Sa e malèt mwen, sa si m te nan yon lòt apatman, m move nan yon pi gwo. Sa e klozèt mwen. Sa e mezi ti tenis m vini pou m met nan pye m pou isi, wè m pa vin ret isi, wè. Ti tenis m mete, ti tenis pou m trip. M poko ranje rad mwen, paske m fèk move nan apatman sa. Sa e chanm mwen jan nou wè a. Sa se walk-in closet mwen pou m ranje rad mwen, men malèt mwen atè, m poko ranje rad yo. Sa e douch mwen. E lè m soti nan chanm mwen, m bezwen al nan chanm kote lòt blòdè m yo rete, Ti Jak, Ti Kòk. M vin nan salon an, sal a manje. Epi kizin mwen. Kòm m ap mal viv, m al nan lòt chanm nan. M tande m ap mal pase nan Sendomeng, m ap montre moun yo, m fè yon ti live. Sa e Jan Jan, sa e Ti Kòk. Sa e chanm nou. Sa e chanm pa yo, mwen m sot nan chanm mwen, men kòman m ap mal viv la. Epi men balkon m la, men kizin mwen. N ap mal pase. E sa yo le bon. Ki kote Zèkèlè? E m si m vle la e kote pou m fè lesiv mwen. Stereo closet, bon twalèt la. Bon se konsa m ap mal pase nan Ou konn Ayisyen konsa l ye. M ap trè mal pase anpil, ou konprann. Sa e mal pase l ye. 2100 dola ameriken chak mwa. Di nèg yo swiv mwen. Swiv mwen mesye. Swiv mwen. 2100 dola US chak mwa. So, I don't know. E kouman m ap mal pase? M ap mal pase a? Mal pase la. Oh, ay mal pase. Sa bon. Si sa rele mal pase, pa gen pwoblèm. Tout sa nou di sa va. Mal pase. Mal pase. M pa renmen fè sa non, but kòm m ap mal pase. Al nan chanm nou non mesye, bann chen. N ap mal pase. Ou konprann se kouman m mal pase a. Tout moun gen chanm yo, n ap mal pase. E se kouman m ap mal pase a. E sa m te rele fanatik yo pou m montre nou. So, men mal pase pa m nan. Orevwa. Epi tou, fò m di yo, m pa ret Las Americas non, apa m ret Piantini, nan zòn kote gran nèg rete, m pa rete menm kote a lepèp. E pa pwoblèm gen a lepèp non. But lepèp la, lè l wè w devan je l twòp, li pale tout kaka. E menm yo menm ki ta di m ap mal pase, pandan yo panse menm kote avè m rete, non. M al ba yo love la. Kòm e geto a. Ba yo love la nan geto a. Lè pou m antre lakay mwen, m just antre. Ok? Se te yon plezi pou m te avè nou. M ale. M ale. Bòn nwi nou tout. 2100 US chak mwa. Swiv mwen.